Se yon plezi pou nou, pou nou salye w. Se toujou frè w Jean Baudelin. N ap kontinye avèk yon trè bèl tèm. Se enspire nou bèl tèm sa a pandan nou t ap reflechi mèkredi 6 me 2020, anviwon a 4 è konsa. Dye enspire m bèl tèm sa a pou m pataje avèk ou. Tèm espesyal la se pasyans. Li t ap dekri mo pasyans se pi gwo zam pou nou pare tout kou. Apre sa, vèsè biblik nou gen se nan 2 Pyè, chapit premye a kontinye. Li t ap di m pasyans, pou ki rezon pasyans lan se pi gwo zam pou pare tout kou lè w an difikilte, lè w nan tèt chaje, lè w nan soufrans, si w pa gen pasyans, ou pap ka gen yon bagay yo rele rezistans. E se alèd de pasyans lan w ap ka reziste sa k ap frape w la, sa k ap fè w mal la, pou w kapab rete fidèl, pou w toujou gen espwa. Kanmenm nan sa w ye a w ap sòti. Lè w gen pasyans sa vin rann ou fò. Lè w gen pasyans sa vin rann ou pwisan. Lè w gen pasyans sa vin pèmèt ou pa plenyen. Menm si timoun yo pa ka manje, timoun yo pa ka al lekòl, menm si maladi ap maltrete nou nan moman sa a kote ke gon maladi k ap fè raj atravè lemond ki se kowonaviris la, n ap toujou santi nou byen paske nou gen pasyans. Lè w gen pasyans, figi w p ap mare pou pwoblèm k ap anvayi w. Lè w gen pasyans, nou ka di w sa w ap fè gwo bagay. Paske se pasyans ki pou fè nan sa w ye a, pou w di m p ap kite chemen pou m sèvi Bondye a. Lè w gen pasyans, sa pèmèt ou avanse lakay Bondye. Lè w gen pasyans tou, sa pèmèt ou avanse nan vi materyèl ou tou. Kèlkeswa sa w ap fè a, lè w gen pasyans, pasyans se yon gwo zam lakay ou. Nou mande ke chak moun k ap tande, k ap tande m la, k ap swiv chanèl la, m ta renmen pou gen yon bagay lakay ou rele pasyans. Paske san pasyans ou pa ka viv anpè. San pasyans lan ou pa ka gen lajwa. San pasyans lan ou pa ka gen kè kontan. E sa kè li di nan vèsè a pa de pasyans lan, ou ka vin gen bon konduit. A pa de pasyans lan, w ap vin gen yon pakèt lòt bagay ou pa t genyen. Itilize pasyans, kiltive pasyans. Pou w devni yon bon moun fò w gen pasyans. Pafwa w ka nan kay la avèk mari a, mari a gen bagay li ta dwe fè l pa fè. Pou w ka sipòte l nan sa l ap fè a fò w gen pasyans. E se avèk pasyans rezilta w ap tann nan men l lan w ap jwenn. Konsa tou, mari a madanm lan ka fè yon bagay ki mal, men lòske mari a gen pasyans, sa fè l ap rete fèm, li p ap denegri madanm nan pou sa, li p ap pale mal li, li p ap kritike l, men l ap di m ap pran pasyans. E yon jou Bondye ka chanje sa. Se sa k fè pasyans se pi gwo zam pou itilize nan lavi a pou w kapab mache, pou w kapab konfwonte tout pwoblèm, tout difikilte. Lè w gen pasyans, w ap viv byen. Lè w gen pasyans, w ap yon lòt moun nan lavi w. Jodi a, se sa nou te pote pou ou kòm pi gwo panse moral ou pou w te kapab jwenn sou paj la. Itilize pasyans. Si Jezi pa t gen pasyans mwen menm avè w nou pa t ka la. Chak fwa nou peche, kisa Jezi t ap fè? Ebyen, li pa t ap al kot Papa a pou l mande padon pou nou. Li t ap tou di Papa, ou mèt tiye yo. Men lòske l gen pasyans, sa l fè, l al bò kote Papa l, Bondye di, Senyè, padone yo mèt, yo pa konn sa y fè. Pasyans, se pi gwo zam.